Paske m bezwen Keisha kite mari m an repo. M pale mari l pou li, m pa konn kisa l ba mari a. Mari a pran boul cheve. Ale? Sa vle di, ale avèk madanm mwen? Se sa m konprann pou mwen. Se pa madanm pa m nan. Ou pa wè. Enben, ann al montre misye kounya. Se pa la. Gade yon ti kote te gon dyab la m pa t janm konnen. Sye! Ale sa a mesye tèt chaje. Ale m voye m la se byen voye m. Kote w pral la menm ou prese konsa menm? Sa k genyen menm? Respekte sou fèt la papa. Ki respekte n ye la baz? Misye menm mwen avèk Alen avèk fanm vadjè a menm misye avèk fanm nan patnè pral nan restoran menm. Map pale a misye. Misye fouke sèl souflèt bòdè menm. Oh! Nan kisa w te ye a nèg la al ba w souflèt la menm? Paske map pale m di misye konsa menm kòman fè misye avèk nèg patnè madan patnè m nan menm poutèt sa misye di konsa kote m konn patnè kote m konn fanm nan menm misye ban m sèl souflèt bòdè. Yo menm misye derespektan menm misye ba w derespektan menm ou pa menm bourade nèg la jete tou menm. Ou pran kou epi w vire do w ale menm. Misye ou konnen menm pat gen zam sou mwen menm. Se bourade m bourade misye tou wi menm. Yo gason w ye menn. Yo dat kot misye ye la menn? Misye pi wo a la menn. Pi wo a menn. Misye gen chans. Sa w panse menn ta tounen menn al kontre a misye? Misye derespektan menn. Misye pa ki leve men sou w menn. Pral kontre a misye menn. Ann ale monchè. Pral kontre misye menn. Ann ale menn. Ann ale monchè. Misye derespektan menn. Sa fè mal anpil papa. Cheri. M konn vadje sa misye ap di a e kwè e rans ki nan kò misye. E kwè e vadje k bòs la, wè vadje lap pale w la, e li k bòs la wi. Bòs m toujou ap pale w la. E vadje k bòs la? Ou pat konnen? An m pat ko di w non ni, ou konn vadje? M konn vadje, misye vadje pa bon, misye konn ap fè efò pou l wè ti kòb cheri. Kote w konn vadje? E nan menm baz m te ye a nèg sa yo, baz nèg yo e rayiman nèg yo gen kont mwen m pa konn poukisa, epi m kite baz nèg yo. An se yon moun ou konnen trè byen? Oh! E vadje k bòs la cheri? M pat. Kòm lap depanse nap dakòl kòm bòs la men vadje vadje pa bòs vre cheri. Vadje e ti djòb li lap fè poul fè ti kòb li. Ki bagay? Jan nèg sa montrem li gen tout bagay. Nèg sa fèk achte yon jet ski ban mwen. Cheri depi lap ba nou nap pran pase pawòl la ap rive nan bouch. Ah depi lap okipe nou m pa bezwen konn ki djòb lap fè. Men misye ap di sa. Depi e lajan. Patnè ap di misye sa. Bon l pa ka di yon bagay konsa. Si l ta di sa map resi konprann. Bon sa te ka rele vadje li ta di patnè yon pawòl. Yo, yo, e nan zòn nan la misye te pran misye. N ap rive la menm pou nou pran misye menm. La menm. Ya, e bon, e la, e la misye te vin manje avèk fanm nan menm. Misye gentan antre anndan menm. Paske menm vin la n pa wè misye menm. Sa n ap fè menm? Nou panse menm nou ka chita tann misye deyò a la menm. Paske nou pa ka antre anndan menm. Non, m pa kwè misye ap la ankò menm. Nou prale menm, nou pral tcheke zam mwen epi n ap, m ap tcheke lòt nèg yo epi n ap retounen vin nan mouda misye. Yo, si m te jwenn misye la menm, monchè, mwen konn sa m ta fè misye menm. Konn sa monchè. So, vakabon an pa gen dwa azade menm pou l leve men sou ou menm. Ya, m konn sa. Sa n ap fè? Yo, ann ale menm. So, w al kot nèg yo menm pou w ka vin ansanm avèk misye menm. Se pa yon cho. Bonswa. Bonswa. Sa ye do? Ya, m ap sonje m kwaze ansanm avè w yon fwa deja. E pa ou menm, ou pa sonje w te kwaze ansanm avè m yon lè ou te di m e Alon w rele? Ya. Oh, ok. Kòman w ye? Tout bagay anfòm? Anfòm. Ya, ou pa etone pou mwen. M sonje sa, lè m te rankontre w t ap mande m pou la. Ya, m sonje m te kwaze ansanm avè w yon lè ou te di m konsa se Alen w rele. Apre sa, tout bagay anfòm? E bò isi, w rete la, se m ap sonje m te kwaze avè w anba a la, m te vin anndan an nan mall la. Yeah, byen si, e la m rete, e la m rete. Oh, ok. Si se lè w rete gen yon moun bezwen la, ou ka rekonèt li. Ou rekonèt Son? Yeah, Son se bon zanmi m. Son, wi, mari Keisha, wi. Bon zanmi m, yeah. Oh, ok. Pandan ou di se bon zanmi w lan, kòm se bon zanmi w li ye, se yon lè yon moun zanmi ansanm avèk yon moun. M gen yon pwoblèm, m bezwen yon moun ki pou ede m ansanm avè l. Son se madanm ni te zanmi m anpil. Madanm ni enpeche m viv ansanm avè mari m. Kounya la, m pale mari l pou li, mari a pa fè anyen. Manzè toujou ap ban m pwoblèm, kwaze m nan lari, fè diskisyon, pale anpil. M pale mari l pou li, mari l pa fè l rete. M gen yon misyon m bezwen bay yon moun ki rekonèt li pou moun nan al pale ansanm avè Son. Petèt, si mwen menm m pale avè l, Keisha ba l yon pawòl, li ka boufe pa kwè. Men si moun nan li menm menm l al pale ansanm avè Son, petèt Son ka kwè pou l fè madanm li kite mari m an repo atò. M pa konnen si w ka ede m. Bon, men kiyès ki mari w menm? Alen. Alen ki mari w? Sa vle di, madan Roxana pa anmède w pou Alen. Alen se mari w. Pa gen pwoblèm, m ka jere sa. Paske m bezwen Keisha kite mari m an repo. M pale mari l pou li, m pa konn kisa l ba mari a. Mari a pran bullshit li nan men l, li pa vle kite mari m an repo. Enben ok. M ka fè w konfyans? Enben ok, pa gen danje. Ok, m pa sonje non byen non. M rele Karisha. Karisha, ok, Karisha. Nya ou ka rele m Santo. Enben ok, pa gen danje. M kite sa nan men w wi. Pa bezwen fè, m ap jere w tande. Enben ok, nenpòt lè w rele m ou mèt annik di m se Alen epi m ap konprann. Dakò cheri. Enben ok, m kontan wè w wi. Dakò, m ap tann apèl ou wi. Dakò, kòkòt, dakò. Dènyèman lè m te kwaze avè w lòt bò a bòdè, e Fransley ki te di m bagay la menm. Ah, patnè, m te gentan di w sa monchè. M pa t di w sa deja? Ya, ou te di m sa men ou konnen. Ou konprann. Fransley resan menm. Bòdè resan li ye pase ou menm ou te nan sen Alen. M pa vle manti w ap vin ban m sou li. Ou konprann. Ah, monchè, m pa t ap janm ba w manti man. M te nan sen nèg la, nèg la fè yon bagay. E fini m vin di w monchè, si m vin di w, se verite monchè. Non, pafwa bagay yo gen dwa e pyèj yo ye frè. Paske ou gen dwa si w ta nèg la, kounye a w vin ban m pawòl sou nèg la. Konprann? M poko, m pa ka kwè w konsa, konsa men m oblije, konprann? Ah men ok, m konprann sa w di a, men kounye a, sa n ap fè pou misye la kounye a? Non bon, kounye a la, kounye a la, Fransley vin di m, vin jistifye m bagay la se vre. M gentan gen, m gen randevou a ni Fransley, ni John pou n al pete mouda misye. Ou konprann? Mwen menm e sa m ap tann mwen menm. Depi nou vle mwen m prè. Kote m ye la, m tou avè w la mwen. M tou prè, m tou sou sa. Ebyen, Fransley gen pou vin tcheke m la talè. Se vre? Yeah, misye gen vin pou vin la. Ah, men depi misye tcheke nou la, mwen m tou avè nou la. Mwen m pa gen pwoblèm mwen. Kote m ye la, m tou sou lagè. A kon bèl peyi m genyen non. Epi vakabon yo anpeche m viv ladan l mesye. Gen kèk tan m pa desann an Ayiti. Gad yon bèl ti Ayiti konsa nèg yo ap meprize konsa papa. Damn. Oh, oh, e pa de franse t ap pale a, men misye ap vini la, papa men. Se ya gen la mesye, sa gen? Gen la. Kòman bagay yo ye la? Tout bagay anfòm? Se move nouvèl wi mesye, move nouvèl wi. Sa k pase, sa k pase? Chè, alò te fin kwaze avèk Alen, Alen ban m yon sèl souflèt menn. Sa di m la? M pa gen gason nan gason m tonbe papa. Sa di m la? Alen ban w souflèt wi. Gwo souflèt, m jwenn misye avèk madanm mwen m jwenn li bòs. Sa k pase, di m non. Ya. Non, se pa madanm pa m nan. Madanm mwen. Enben, ann al montre misye kounya la. Misye pral nan restoran. Plen mouda l. Misye pral nan restoran avèk fanm nan menn. Non monchè. M pale avèk misye, m di konsa, yo, e madanm patnè m wi. E pou misye ye wi. Ya m konnen menn, men jou a m te pou kont mwen, m pa t gen zam sou mwen patnè. Shit. Bon move souflèt. Shit man. Sa k pase? Èske w konn kote a? Ya m konn kote a wi menn. Ou konn, èske w gen bagay sou ou menm? Ya m gen bagay sou mwen. Enben, depi w gen bagay sou ou menm, ann al dèyè misye kounya. Chè mwen e depi avan ye menn. A monchè ann ale monchè, ou lach twòp monchè, ann ale papa. Sa m t ap di nou an. Men ni, sa m t ap di nou an de ale an. Se e la menm la m pran souflèt la mesye, la m pran bourat la nan men misye menm. Ou pran bourat la menm? Ya menm. Ou anraje wi menn. Avèk fanm m kwaze misye la. Ou anraje menn, ou anraje menn, ou wè bagay konsa la menn, tounen pran zam ou patnè menn pou vin fè sa w ap fè a menn, ou kanpe w ap kite nèg ap. Non, talè, ki jou te pran la ankò? Avan yè menm. Shit, mesye, depi avan yè ap mesye, mwen bezwen vin la non mesye. M M ka montre nou kay Alen. Se kay Alen pou n t ale, mesye. Alen pa janm vin la ankò, monchè. Men, monchè, ok, men, enben, ki lòt kote n ka ale la? Bon, mesye, mwen m tou prè, mesye. M pa gen pwoblèm. Jodi a, m va deside nou prepare. M bay nan men nou, mesye. M pa gen nan men nou, mesye. Enben, pa gen danje, mesye. N ap tounen, nou pral kay Alen, mesye. Papa m vin kote w wi. Sa w vin chache? Hein? Depi w wè m vin la w konn pou ki rezon m vini. Ah ti gason, m wè w wi, pwoblèm ou grav. Y ap manje madanm ou, se pa vre? Kòmsi w te konnen, kòmsi w te konnen. Kòmsi m te konnen, kòman m fè pa konnen, ou pa respekte m, hein? Se sa ye menm wi e madanm mwen. Huh e pa nan baz wap chita, ou granmoun wap chita nan baz jèn gason huh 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 epi yo manjel ba ou humm. E kisa m ta fè nan ka sa papa wap travay pou mwen? Huh met 1000 dola atè 1000 dola peyi kote ou soti a se de li map pale 1000. Kote m mete la papa? M devan pye bwa wi. Ey met chita sou chèz ki kote w la. Chèz? M pa wè chèz la non. Ou pa wè chèz? Fatra m wè sèlman la wi m wè. Hoo ou pa wè chèz? Non m pa wè chèz la non. Humm adje sa w wè? M wè yon bokit ak yon moso planch. Sak di w se bokit li rele? M di w chèz ou di m bokit. Chita. M mèt chita sou bokit la? Chita sou chèz la. Humm. Ok pa gen pwoblèm papa. Humm. Humm humm humm. Ti gason, chita. Ok. Ou konn sa wap fè? Wi. Pwoblèm madanm ou poko grav non paske nonm li sou li toujou. Wap ba li yon vè dlo a sizè di maten, yon lòt vè dlo a midi, kapon, yon vè dlo a sizè aprè midi, epi tretman fè. Ale son bagay dèyè. Sèl sa menm papa? Wi. Gad yon ti kote k te gen yon dyab la m pa t janm konnen. Sye! Ale sa a mesye tèt chaje. Ale voye m la epi li te byen voye m wi. Sye ou kwè, ou kwè, ou kwè ti tretman sa dyab la fè pou mwen an, ou kwè se yon bagay verite l ap ye? Hein? Sa se koulè kòb sa m met atè a, 1000 dola US m met atè la. Kounye a la, bon m p ap pran, m t ap fè, m t ap fè dyab la manje nèg yo. Men m p ap fè sa, m ap fè yon lòt jan pito. M ap fè yon lòt jan, m ap pran yo avèk de men pito. Banm al rele blòdè a menn pase m ba blòdè a regle yon dosye mwen si misye regle dosye sa byen m tou bon sou Redji si misye di l pral ka dyab li je fè yon kou mafya m voye misye ka yon fake dyab banm rele blòdè a m gad si misye byen jere dosye yo mwen menn. Ah mwen misye pa byen jere. Yo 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 sa gen la? Ah men ou anfòm men? Ah papa ou pa ou pa ou pa rele m pou di m konsa èske ou byen jere dosye a bagay sa yo. Sa vle di misye kwè se a yon dyab lap pale a vre misye misye kwè. Ou byen tout sa m te di w pou w di yo, ou di yo ou di konsa se nèg baz yo kap manje madanm misye bagay sa yo, ou di misye tout bagay sa yo. Ah anmwe ou byen jere bagay yo bòdè. Ban m di w yon pawòl. Hein misye met 1000 dola, 1000 dola m te di w mande misye a, misye te mete l atè. Yeah, misye met 1000 dola atè. Awe bòs men ou konn sa w ap fè menn. W ap kenbe 500 ladann pou ou menn, ou mèt fè transfè 500 an mwen menn. Apre sa w ouvè kò w menn, ouvè kò w a 500 dola w nan mouda w, ou konprann? E vre menn. Yeah. Monchè ou byen jere m. Monchè konnen ou pa konnen sa 500 dola sa ka fè pou mwen non papa. Ah monchè, pa gen pwoblèm baz mwen. Demen si Dye ve menn, Fon jan menn fè ti transfè pam nan mwen bòs mwen epi kenbe paw la nan menw menn. Se vre antouka respè yo bèl respè wi frèm. Anfòm pa Anfòm patnè pam respè. Yeah man. Aya aya aya. Aya. Misye byen jere dosye a mesye. Oh Konsa Redji pa bon sou mwen la. Manke cho wi. Alèz. regle misyon an pou mwen. Fò Alen sa degaje l wi, paske se yon Alen m ap sakrifye pou yon lòt Alen. E wè si bagay sa pa mache, m pale Son pou Kecha, l pa kite m anrepo, li fè m konnen l ap pran Alen nan men m. Wè si bagay sa pa mache fwa sa a, Ou wè m te menase l, kounye a m ap konpli menas la, m ap fè yo lage l atè pou l kite mari m ban mwen paske Alen e pou mwen l ye. Li t ap fè makak li, kounye a la m genyen Alen, m genyen Alen nèt. Kounye a la Alen e pou mwen l ye. M ap fè yo kite. Alo? Alo cheri. Bonswa chouchou, kòman w ye la? Anfòm. Ok. Kòman tout bagay yo ye? Anfòm, ou konnen. Ok. Ah, m fin fè tout bagay, m fin fè, m konn kòman tout bagay ye, m fin fè tout bagay, ou pa bezwen pè non, ou p ap gen anyen, ou mèt pran plezi w, chita kè popoz, panse avè m. M ap rantre demen si Dye vle. Oh, ebyen ok cheri, ou pa al rete. M fin fè tout bagay. Ok, ok. Nan machin nan m ye la, m te vin estat li, ou konnen w kite l kanpe, m te vin fè yon ti pase. Ah, si w wè yon ti machin m lwe la an Ayiti la, pou chak jou 150 dola, yon vye ti machin bay yo. Epi men gwosè machin ou bò isi. M sezi, men Ayiti a byen fre, ou konn m gen lontan m pa desann ladan l, Ayiti a, Ayiti ou wè y ap pale mal la, li fre. Ok cheri, ou konnen m renmen w, m pa ka, m ap pale aswè a, anvan m al dòmi. Ok amou, m ap tann apèl ou. M pral met telefòn mwen pran ti chaj pou m ka. Dakò bebe. Ebyen ok. Fè pridan anba. Ok way. Ok ok. Sa w konnen k pase avan yè menn? Yeah, yeah, sa k di m non papa. Avan yè menn, pandan m ap fè yon ti mache dèyè a menn, epi m kontre Fransè menn, misye k ap di m li rankontre Alen avèk fanm Baydji a menn, e misye di m l ale pou l kenbe men fanm nan menn. Alen fout misye yon bourad menn. Tout bon? Ah monchè, Alen fout misye yon bourad epi misye pran yon souflèt met sou li ankò menn. Misye ap di l pa t gen zam ni sou li bagay sa. M di misye sa w fè menn? Misye di ah monchè nèg la ban m souflèt m pa gen zam sou mwen, bagay sa yo m vire m ale. M di non, e gason w ye menn nèg la ba w bourad, ou pa bourade nèg la tou, epi w vire do w ale. Epi m pa konn bagay sa non menn. Bagay sa se yon bagay ki fèk fèt monchè. Lè m fini m di misye, ann ale non, ann ale menn ann al chèche misye. Lè n rive nan restoran an, nou kanpe gade, nou pa wè misye menn. Nou oblije bay vag menn. So, bagay sa yo anpil nan moman an menn. Monchè, lè gen bagay pou m di w tou. Gen bagay nou pa t ka pale. Bagay la kòmanse dwòl wi. Yo kòmanse ap atake m. Nèg la di si l te gen zam, li t ap tire m. M oblije met zam nan mouda mwen. Yo kòmanse fè m pè. Yo fè m pè wi. M ap tire yon de grenn anvan m mouri. M ap pran sa nan men nèg yo menm. Shit. Bagay la di. Sa vle di, ale avèk madanm mwen? Se sa m konprann. Pou manzè ap vin pote m plent, di madanm ou ap anmède l pou mari. Kidonk, kiyès ki mari l? Se Alen. Fè m sezi la wi menn. Bagay tout bon ap pale la wi menn. Sa vle di, Alen k ap koupe madanm mwen.